Bonjou tout timoun, kòman nou ye? Non pa m se Mèt Jan. Mwen kontan avèk nou pou ane a. Kòm nou abitye fè l chak ane, nou pral pase nan prezantasyon. Nou pral fè l youn aprè lòt. Nou pral pase devan pou n prezante nou anvan nou antre nan rès koulè la. Kèt Doktè Steve, gade pwofesè ban nou ane a. Tèt li klere, gade pano solèy. Li bon pou n tout wi. Klas la mele. Nou kraze klas gade prèske chak jou. Gade tèt li klere mesye. A bon. Bon lage sou li 24 sou 24. Ey, elèv, poze w tande. Nou tou de a pa gen bèl lè avè w. Ou kraze pwogram Nwèl la n te fè a. Kounya la, m wè w soti pou fè frekan avè m. M ap mete w deyò wi. M pa nan tenten avèk timoun non menm. Poze san w. Si w vle rete nan sal la, poze san w. Men si w pa vle tou, mwen t bat kò m ap mete w deyò 24 sou 24 tou. M ap voye w al jwenn direktè nou, direktè nou a konn sa l ap fè avè w. E pa mantò non papa klas, gen lontan m pa jwenn pwofesè pou n trip, ane sa n jwenn youn, li mele anba nou. Gade, nou pral trip sou li 24 sou 24, jan Ti Elyòt di a. Pou tèt li klere wè nou asèl chen niche. Nou pral trip sou li 24 sou 24, men, fò n etidye tou wi, ou konnen. Nou s on manman klas, nou s on papa klas. Ay, nou lekòl lontan, nou ta sipoze fini pou voye nou menm ki ta prezante kòm premyè dam, prezidan de la Repiblik de Ayiti. Men nou sou ban lekòl toujou. Lè n granmoun, nou pa ka gentan aprann anyen wi. Nou ka wè lè n granmoun, annik fin lekòl pou 1, mouri pou 2. Kounye a, nou pral pase nan prezantasyon. Nou chak pral pase devan pou n prezante nou. Bonjou mèt la, bonjou klas. Non pa mwen se le gran papa klas. Mwen kontan avèk nou pou ane sa. Mèsi. Bonjou mèt la, bonjou klas. Non pa mwen se Grann Sentàn. Mwen kontan avèk nou pou ane skolè sa. Mèsi. Bonjou mèt la, bonjou klas. Non pa mwen se Doktè Steve. Mwen kontan avèk nou pou ane skolè sa. Mèsi. Bonjou klas, bonjou mèt la. Non pa mwen se Le Petit Eliot. Mwen kontan avèk nou pou ane skolè sa. Mèsi. Kounye a timoun nou fini nan prezantasyon. Nou pral antre nan lòt travay kounye a. Nou pral antre nan rès koulè la men avan nou pral poze kèlke ti kesyon. E nou pral poze kesyon tab. Apre sa, vèb. Anvan nou antre fon nan rès koulè la, sa nou gen pou nou wè pou ane a. M pral poze nou kesyon, prepare nou, nou mèt fè yon ti reflechi. Nou pral kòmanse sou Grann Sentàn. M ap poze l kesyon. Grann Sentàn, m ap poze w kesyon. W al konjige pou mwen vèb avoir au présent de l'indicatif. Wi. Kèt, papa, mwen met la pou mwen. Vèb avoir, mesye, bagay m fè lontan, mesye. M bliye bagay sa yo, wi. Ki vèb avoir di ankò? Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Wi, avoir. Tu avoir. Il avoir. M pa konn sa non menm non. M pa mèt la sa m konnen non. Kòman sa, j'ai avoir, je avoir, tu avoir, il avoir? E nou menm sa k ap fè pale lekòl mal la wi. Dat ou lekòl. Menm vèb avoir w pa konnen. Moun mele anba nou. E nou menm k ap fè peyi a. Nou menm k ap kraze peyi a nan eta sa wi. Pou yon timoun, li gen nenpòt, li granmoun lekòl wi. E moun ki nan nenpòt senkantèn, swasantèn li wi. Cheve l fin blanch lekòl wi. Kounye a menm vèb avoir l pa konnen. Monchè o! E nou menm sa wi, lè yo mete nou sou pouvwa, lè yo mande nou, lè yo envite nou nan yon ti reyinyon, epitou yo di nou pase yon ti mesaj. Nou menm li n pa ka li byen. Nou ekri bagay la n pa ka li l. Epitou e moun k ap korije nou. E nou menm sa k ap fè yo pale lekòl mal la wi. K ap di lekòl pa bon an wi. Menm vèb avoir w pa konnen. M ap pran kòman? Papa klas. Papa klas, konjige vèb avoir pou mwen papa. Pa konn sa w pral di m tou. Gade mèt Jan, pa betize a figi m tande. Nou te fè dezyèm ane ansanm. Nou fè dezyèm ane ansanm, menm tab 1 ou pa t konnen. Kounye a menm di w m pa konn vèb avoir, kounye a ou vin di w m sòt. Ki w m pa si m sòt la, ou te pi sòt menm tab 1 ou pa konnen. Pare depi ti bebe a annik tonbe atè, l ap di w tab 1. Epi tou menm tab 1 ou pa konnen, kounye a w vin di yo moun sòt, dat m lekòl. E dezyèm ane m te fè ansanm wi. E pwoblèm lajan moun lakay mwen te genyen ki fè m pa t ka kontinye lekòl. E kounye a m ka vin lekòl, ki fè w ka vin betize ak figi m nan. Men m ba w kouraj, m p ap kite lekòl. Fò m fini lekòl kanmenm. M te mèt fini lekòl a 100 tan, fò m fini lekòl. M gen 49 an la, fò m fini lekòl. M te mèt gen 100 tan, fò m fini lekòl. Bondye konnen. E pa betize ak figi m. Woy, grann Sentàn, a pa menm jan kounye a. Li poze menm kesyon avè w. Sa m ta pral di a li menm mwen di. Epi tou l pa bon. Ou sa m konnen m pral di la. M pa konn sa m pral di mèt la. M ap di mèt la m pa konnen. Men m ap di menm bagay la avè w. O o, a pa nan klas nou gon direktè nou lage m la? Men m gen de granmoun nan klas la youn pa konn vèb avwa. Mezanmi o la, sa m pral fè la? Se sou mwen n ap konte ki pou fè n konn vèb avwa, nou chire, nou p ap koud. E men menm, m pa pral touye tèt mwen pou pèse zwa timoun nan menm. Nou pa konn vèb avwa, chèche konn vèb avwa. Nou gen moun lakay nou, fè yo achte liv konjigezon pou nou, pou n aprann vèb. Paske menm egzamen toujou gen vèb ladan. M pral nan kò Eliot. Eliot. Resite mwen vèb avwa o prezan de lendikatif. Depi w konnen w ap gen 5 pwen. Sa mèt la gen la? Bon mèt la jwenn elèv la ba l repons lan kounya mèt la e sou mwen l kouri. Mèt la, sa elèv la di w a e sa wi mèt la. E de elèv ki gen nan dou je avwa, ti avwa e lavwa. E sa l ye mèt la? Ou pa byen pè kenbe l non mèt la. Je avwa ti avwa menm depi lè m konnen m lekòl menm nan, depi nan premye ane, je avwa ti avwa. Moun lakay mwen tou, je avwa ti avwa. E sa m toujou konnen menm. Doktè Steve, ou konnen yon lòt bagay ou menm? Aprè je avwa ti avwa. Sa w di a ti Eliot e sa wi papa. Je avwa ti avwa li m konnen tou menm. Mèt la genlè konn yon lòt bagay, mèt la ba nou li. E menm li je avwa ti avwa m konnen tou menm. Mèt la si w konn yon lòt bagay, ajoute l pou nou. Paske nou menm e sa n konnen. O o, nan kisa direktè nou lage m la? Apa pa gen youn nan timoun sa k konn vèb avwa? Men tenten. Kou lekòl lage la m fè yon reyinyon ansanm avèk direktè nou. O o, direktè nou lage m nan klas fongongon, youn nan yo pa konn vèb avwa. Anben mezanmi o, sa m ye la? Yo menm ki pa gen chans. Yo lage m nan yon vye klas pongongon, youn pa konn vèb avwa, sa k di w je avwa, ti avwa, nou avwa, on vwa, de tenten mesye. Kòm lekòl la lage kounya la, e nou mèt antre lakay nou. Demen, nou gen randevou pou n vini etidye, repase vèb avwa mwen, vèb èt, tab 1 a 5. M p ap ba nou anpil. Tab 1 a 5. E resitasyon sa m ap vin fè demen. Epitou, kou lekòl la, kòm lekòl la gentan lage, yo sone, m pral nan direksyon, m pral kot direktè nou, m prale mande direktè nou, kòman fè timoun sa yo menm vèb avwa yo pa konnen, èske yo sote yo klas? Nou mèt ale. Demen. Bonjou dirèk, kòman w ye la? Mwen vin pote w plent pou timoun yo. Timoun yo pa gen youn nan yo k pwofite. Youn nan yo pa konn vèb avwa. Timoun yo gen manman e papa klas ansanm avèk grann Sentàn, yo menm ki pi ansyen nan lekòl la, youn pa konn vèb avwa. M vin pote w plent pou yo, m pa konn sa w fè. Men menm tou di yo konsa ke depi youn nan yo, demen m ap fè resitasyon, m tou ba yo sa pou yo etidye, depi yo pa konnen l, m ap mwens youn, aprè sa m ap voye yo nan direksyon vin jwenn ou. M pa konn sa w ap fè avè yo. M pa konnen, men m ap mwens yo, m ap fè resitasyon demen e m ap mwens yo. E sa m di w, m ap di w, direktè. M anfòm, m anfòm wi mèt Jan. Kòman timoun yo fè pa pwofite lekòl la? Yo pa konn vèb avwa. Grann Sentàn, se li ki pi ansyen ke papa klas wi. Grann Sentàn nan lekòl la depi m potko menm konn si m t ap vin direktè lekòl la non. Yo te yo elèv lekòl la. Yo double klas, yo triple, yo kwatriple. O, o, gad on tenten mesye. E gon pi piti, pi piti sa, gen yon pwoblèm pi piti a pa konn vèb la non. Anben, mèt Jan, ou konn sa w fè? Demen, fè resitasyon, nenpòt sa w pa konn leson yo, ou mèt voye yo ban mwen. Ou mèt mwen sou 5 pwen an, epitou voye yo ban mwen, men ma konn sa m ap fè avè yo. Epitou m ap di w, ale m prale, m pral dèyè pitit mwen lekòl, e menm ki pral dèyè l, manman n pa la, e n a wè demen. Demen nenpòt sa k pa konn leson, ou mèt voye l pou mwen. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Fò m fè yon reyinyon avèk pa.